e se jete yo jete papa w, e te nou de, nou twa, youn mouri, nou de. Fè yon ti pale avèk moun yo. Bon, sa k fè papa m arive mouri jounen jodi a, akoz li te malad. Li t ap soufri anpil. E li te pase anpil mizè. Li pase anpil mizè ansanm avèk nou. Pou nou manje, se dlo pou l ap pran pou nou, pou moun pou li manje, pou nou manje. Nou konn ap pase 3 jou nou pa manje, n ap soufri, n ap pase mizè. E m te toujou ap priye Bondye, m di Bondye, ban m fòs ak kouraj pou m ale lekòl. Pou papa m peye yon lekòl pou mwen, pou m wè si m te ka ale lekòl. Men, mwen, paran m pa t gen ase kapasite pou yo te mennen m lekòl, pou yo te voye m lekòl. Se fanmi ki te voye m lekòl akoz paran m pa t gen. E m te toujou ap soufri. M ap soufri anpil. Nou tèlman soufri, se dite nou konn fè pou nou bwè, tèlman n ap soufri. Epi, paran m toujou pa t dekouraje ansanm avèk nou. Li toujou ap pale ansanm avèk nou, di nou pran tèt an nou, pa lage nou, pou nou pa fè yon seri de bagay. Akoz paran m vin mouri kounye a, se manman m ki li k manman, li k papa, se li k ap ede nou nan tout bagay. E si li pa ban nou, nou pa manje. Vandredi sen an, soti mayi li kit pou nou manje. Se gade m gade tout timoun ap manje. Men li menm, se yon ti mayi li fè pou nou manje. Tout moun k ap gade m la, tout moun nan lemond lan la k ap gade m, souple. Se pa mwen ki ta vle rive nan eta sa. Nou pa gen yon pèsonn moun k ap ede nou. Papa m mouri, se manman m jodi a ki kanpe ansanm avèk nou. Men, se kijan w santi w tankou pou wè, e m konnen sa ap fè w mal pou w konnen ke papa w li menm, pou w konnen papa w se jete yo jete l. Fè yon ti pale nou de sa, kouman sa fè w santi w? Bon, sa pa pote m byen ditou, paske se chak jou m ap kriye. Chak jou m ap rele papa m, paske se li menm ki te kenbe manman m. Se li menm ki te konn ap ban nou fòs. Sa pa pote m byen ditou. Paske san li nou pa te ka viv menm. Se si te pa li n ap mouri. Se li menm ki konn ap pran ti dlo ba moun pou nou manje. E nou soufri anpil. E pale m nan zòn nan tankou yo di se nou menm, tout moun di se nou menm ki plis imilye, se nou menm yo plis voye jete. Wi, yo imilye m, si te pou imilye nou imilye m, yo imilye m anpil. M pran anpil desepsyon nan men zanmi. Si yo ba w yon bagay, yo repwoche w ankò met sou li. M pran anpil desepsyon, yo joure m, yo rele sou mwen, bon, jis vwazinaj di yo vle wè m rive. Tèlman n ap pase mizè. E gon bagay e mesye a di l fè li menm, ou gon lòt frè w ki gen pwoblèm, lè m te bagay m byen konn se verite. Lòt frè w la li menm ki pa fin twò nòmal e m aprann esplike nou istwa tankou ou se ou konn al bwote dlo pou moun tou epi gen moun ki te eseye fè kadejak sou jiskaske li menm li vin esplike nou. Wi. Nou m te konn ap rann vwazinaj sèvis, m te konn ap, yo te konn rele nou pou m rann yo ti sèvis. Pafwa lè manman m pa gen mezi kapasite pou ban nou manje, e m te toujou ap rann yo sèvis pou m manje, pou m jwenn yon mwayen pou m ka manje, pou m ba manman m tou. Epi si m te gen yon matant mwen ki te rete ri Zewo, m te konn al lakay li si m pa manje, li ban m yon gwo tèt fè mal epi m al lakay li, epi se pandan m ap soti deyò a epi gon seri de ti mesye ki wè m, epi yo di konsa, yo di matant mwen konsa, y ap pran m. Kounye a matant mwen panse se nan tapaj mwen ye, li panse se nan tapaj ti mesye yo ye, epi matant mwen di yon bèl timoun konsa li pa ka kite l deyò a, antre. Epi se pandan m antre, epi pandan n ap dòmi konsa, epi yo wè pòt la frape, epi yo di nou konsa, ọ ti pit la yo vin pran. Kounye a si matant m pa mete fèm, yo pran m nan men matant m. Kounye a matant m di konsa, l ap sere m pou moun yo pa pran m. Se sa fè moun yo pa t gentan pase sou mwen. E n ap gade pou nou wè, nou gen yon frè mesye a la vin la ki pa ba l, fon ti prete l sa. Yon frè, se yo de a. Ki se yo de a e ankò e ki la avèk nou. Sa se li menm ki e yo ba l yon ti non yo rele li Tampico. Men li menm aktyèlman la ou wè se dlo li bote pou moun e se dlo l bote pou moun. Se yo de a manman, se yo de a manman an genyen. E fon ti pale avèk nou, li menm li pa fin 100 pou 100 genlè paske e lè l bote dlo yo bat li. Fon ti pale avèk nou. Mwen menm, yo, lè m nan dlo a, yo toujou kenbe m ansanm ak nèg la foun dlo. Epi gen moun ki konn bare m dèyè a, paske yo toujou ban m kout 2 pa 4. Yo ba w kout 2 pa 4, kout bwa? Kout bwa. E gen moun konn sezi kalafoun dlo nan men m lè m pa pran dlo a pou yo, paske m toujou gon move soufrans k ap endire m. Epi chak lè yo bare m, m pa ka pran dlo a, epi m toujou gon jarèt fèb. Epi lè m pran dlo a pou yo, yo kenbe m dèyè a. Se kèk moun ki gen bòn volonte, kèk fwa konn vag, yo konn di m mèt pran kòb la ba galafoum nan. Men, moun yo di se toutan y ap pede bat ou. Wi, toutan. Men poukisa yo bat ou konsa? An 18 jiyè 2020, nan samdi 8 è di maten, yo kenbe m dèyè basiko a la, epi yo pran m kout 2 pa 4, lè menm jou a, epi lè yo wè, epi yo ap maltrete m, epi bon, nan menm moun yo ki nan zòn basiko a rale m, epi yo plis, bon m te ka esplike w. Plis Bondye, se Bondye ki mèt bagay la. Men tankou, men ou menm kounya la, tankou galon sa yo menm. Se ou menm k al bwote dlo pou moun? Wi, m toujou pran dlo pou moun, moun ki nan zòn nan, epi m toujou desann nan zòn Site Lèsko, se nan zòn Site Lèsko m debouche desann lè yo mwen yo maltrete m. Sèl moun Site Lèsko yo ki sèlman ki yo konn fè vye tapaj a yo. E si ou wè langaj li pa twò nòmal e li pa fin, ou ka wè sa pa fin 100% nèt, men li menm se yon jèn li menm yo maltrete li anpil, yo ba l anpil kou. E fanmi sa vrèman ap soufri paske poukisa Ayiti men kijan l ye e son pakèt bouli menm anba live la tou gen anpil moun ki bouli, bouli a se moun ki toujou anmède moun ki pa pase yo e li menm sa m aprann yo bat li anpil yo bat li anpil yo bat li anpil pase gwo bout bwa 2 pa 4 yo pran yo bat li e pafwa se li menm ki oblije pran lari a pou l wè èske l ka.